Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, zanmi Sandra yo, fanatik Sandra Bonheur. E se avèk anpil plezi ke nou ap fè videyo sa, jis pou nou kapab, ebyen, voye yon kout chapo pou ou menm ki sipòte nou, ou menm ki kanpe avèk nou dan le ministè nou, ou pa janm lage nou, ou kanpe avèk nou, sa pwouve nou vrèman ke ou renmen nou tout bon vre. E fò m di w ke m fyè pou ke m gen w kòm zanmi, e sesi sou paj Facebook sa, mwen onore prezans chak moun ki sou paj sa, chak moun ki pataje live mwen yo, chak moun, ebyen, ki like, ki voye, ebyen, de kòmantè. E ou menm tou ki sou paj lan ki pa fè anyen, nou apresye, ebyen, prezans ou sou paj lan. N ap senpleman solisite, ebyen, pou kapab, ebyen, sipòte nou. Nou solisite sipò ou, ou kapab pataje videyo nou lòske nou gen yon emisyon ki fèt. Pa egzanp, la semaine dernière, j'avais la chance de parler sur un sujet assez intéressant qui était bien sûr la sagesse. Ebyen, nou te gen anpil moun ki t ap gade, e sesi, nou gen anpil moun tou ki pako, ebyen, gade videyo sa. Ou menm ki ta renmen ede nou nan ministè nou, pataje videyo a, fè nou plezi nan fason ke, ebyen, w ap sipòte nou, nan fason ke, ebyen, w ap kapab ede nou an liy. Ou pa ka fè l pou nou lòt fason, men sur Facebook, ou menm ki gen opòtinite pou kapab gen entènèt sou telefòn ou, lòske nou poste yon postè ou di mwens yon videyo, fè an sòt ke ou kanpe avèk nou, ebyen, dèyè ministè sa ki se Chanter la gloire de Dieu. Se sister pa w Sandra Bonheur ki renmen w, ki la pou ou, e si se nenpòt konsèy ke w ta vle, pa ezite ekri sister Sandra Bonheur. Sister Sandra Bonheur la pou l kapab ede tout moun, pou l pote konsèy ak tout zanmi nou yo. Ke Bondye kapab beni w, ke l fòtifye w, ke l rann ou pli fò, ke l ba w kouraj nan sikonstans ou yo. Dakò? Bondye beni w. Men mwen, Seyè.